Que la paix de Dieu soit avec vous tous. N ap apwoche vè fen peryòd pa m nan. Mwen se yon peleren an pelerinaj. M ap mande w pou w ede m nan lapriyè. Travay Bondye se pa yon travay ki twò fasil. Li pa menm jan yon bagay ou t aprann ou vin bòs ladan l. Travay Bondye toujou mande anpil sakrifis. M ap mande w pou w ede m nan lapriyè pou travay la kapab fèt. M pa janm vle fè l, men jan Bondye bay fè l. Paske travay la li gen yon modèl. Li gen yon modèl, wi. Il faudrait que le travail soit fait selon le modèle. Nou pa oblije fè l jan nou vle fè l, jan nou ta renmen fè l, jan yo di pou nou fè l, men il faut que le travail soit fait selon le modèle. Ebyen, n ap kontinye avèk menm tèks yo nou genyen, nou gen Matye 24 an kòm yon tablo. Chak fwa nou pran yon tranch ladan l. Jodi a la, n ap pran 5 vèsè ladan l. 6 vèsè. Se Matye 24, vèsè 15 a 20. 15 à 20. Il dit, c'est pourquoi lorsque vous verrez de la désolation, l'abomination dont a parlé le prophète Daniel établie en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Alors que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes, que celui qui sera sur le toit ne descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison, et que celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni un jour de sabbat. Béni soit le Dieu Tout-Puissant. Béni soit le Maître, le souverain des cieux. Lui qui donne la force à ceux qui sont fatigués et qui augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Lui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés. Lui qui fait mourir et qui fait vivre. Lui qui abaisse et qui élève. Nous voici ce soir devant ta face bénie. L'homme, un rien, une poignée de poussière, un ver de terre qui passe et repasse, qui vient et qui retourne. Merci pour multitude qui approchée par le biais de la parole, Seigneur, ki vin tande yon grenn mo. Gen moun ki la, Seyè, aswè a, li gen manje pou l manje, li gen rad pou l mete, li gen kote pou l dòmi. Men li bezwen yon grenn mo. Li gen yon desizyon li pral pran, li ta bezwen konnen kisa Bondye di nan sa. Se vre, Seyè, anpil moun pale. Se vre, Seyè, anpil konsèy bay. Men li rete sèlman le mot de Dieu. Li non sèlman rete le mot de Dieu, li rete la position de Dieu dans la situation oubyen dans cette affaire. Père Céleste, Dieu d'amour, lonje lamen pou nou, pou montre nou wout, pou fòtifye nou, pou sekirize nou e pou ankouraje nou. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Dans l'évangile selon saint Matthieu, chapitre 24 surtout, se yon pasaj ki gen de aspè. Li gen yon aspè sur l'avènement du Fils de l'homme e li gen yon aspè sur la destruction de Jérusalem. Presizeman sa nou li la aswè a, li plis panche sur la destruction de Jérusalem en l'an 70 avec Titus. Men kanmenm sa pa anpeche e li espirityalize sur non sèlman les signes des temps et le retour de Jésus-Christ. Men m ta renmen ou menm k ap li, ou menm ki lektè biblik, e vèsè sa yo nou li la a, Pou l pa twò twouble w, paske gen kèk sitasyon ki fèt la, m ta renmen w li l avèk anpil swen. M ap reli l ankò. Petèt gen de sitasyon ki fèt la, li ka ebranle lespri w, paske Labib mande pou nou li l avèk anpil swen. Li di, C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établie en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Alors que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes, que celui qui sera sur le toit ne descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison. Que celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau, disons. Malheur aux femmes qui sont enceintes et à celles qui allaiteront en ce jour-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver et ni un jour de sabbat. Deklarasyon sa a, li fèt en ce sens que sur la destruction de Jérusalem en l'an 70 avec Titus. Gen kèk sitasyon l fè la, li pa twò espirityèl, li plis fizik. Paske lè l di, priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver ni un jour de sabbat, sa ta vle di, si destriksyon an prevwa pou fèt an ivè, e ivè se yon peryòd de konsantrasyon, yon peryòd kote moun pa mache anpil, enben lè ènmi an vin pou anvayi, l ap anvayi san rezèv. Li pale malè aux femmes enceintes. Ou konnen lè yon fanm ansent, li ankonbran. Lè yon fanm ansent, li pa gen libète pou degaje l, pou debouye l, pou vole, pou sove tèt li, paske li trè lou e li se yon pezan fado an li menm. Li di, priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver ni un jour de sabbat. Ou konnen le sabbat, e gon perimèt de fonksyònman, ou pa gen pou mache twòp, paske saba a, li mande pou pa twò lwen vil la. La, li vini jisteman pou la destruction de Jérusalem. E li mande pou reflechi sou li anpil sou pasaj sa a. Men Matye 24 la, li gen destriksyon Jerizalèm lan ladan l, li gen le retour de Jésus-Christ la ladan l tou. Gen sèvitè ki spirityalize fanm ansent lan, yo di se peche, gwo vant peche, men n'empêche que ide tèks la menm, se fanm ansent fizikman. Se fanm ansent ki pote bebe nan vant. Men se sa l vle di la a li menm. M pa gen pwoblèm ak okenn predikatè ki spirityalize l, ki ta di fanm ansent lan se moun ki gen peche, ki lou. M pa gen pwoblèm ak sa. Men nou p ap retire tèks la nan ide l, nan pwendvi li, nan sa l vle degaje. Lè w ap li Matye 24 la, te gen yon fransè k t ap li l. Yon gran evanjelis, yo rele li Alain Chouakier. Serviteur de Dieu, epi, e il est vraiment quelqu'un dans ce domaine. M li l anpil, m wè kasèt li, e m t ap chèche kasèt li. Lè m ale a Pari, m al nan yon librèri parizyèn pou m te jwenn tras Alain Chouakier, paske se yon gran sèvitè. Paske Bondye gen reprezantan sou latè. Pandan gen dèzòm k ap chache manje, chache lajan, chache soulajman, men gen dè sèvitè de Dye k ap chache la trace du salut. M t ap tande Alain Chouakier k t ap reflechi sur l'arche de Noé. Gade, pou misye te fè refleksyon sa a, misye li 10 chapit. Paske gen nèg ki lage yo nan pawòl la, wi. M t ap di sa a yon gwoup jèn jodi a, pandan m t ap eksplike yo, gen moun ki fè levanjil la yon aktivite, men li pa detèmine pou l met tout li menm ladan l. L ap fè l de fason benevòl. Men sa fè m mal mwen menm, lè m wè nan kan Bondye a manke dèzòm solid. Sa fè m mal. Men si lasosyete ki pa konnen nou ap fè n egzijans, vwa Bondye ki travay nan sa nou ye a. Paske Bondye n ap pale de li aswè a, li pa janm pran moun tou pare non. Tout moun ou wè nan Bondye a kèlke nivo l ap fonksyone, se de moun ke Bondye pran lwen. E pa gon moun k ap veyikile oubyen k ap travay nan le chan de Dye pou l pa gon temwayaj grimasan, pou l pa gon vye paj chifonnen. Malerezman pou nou, kèkfwa, temwayaj chifonnen yo, nou blende yo, nou anbeli yo. Pa gen nèg k ap al vin di li te konn dòmi atè, li te konn anyen. M sonje yon lè, pandan m te Kafou nan Bizoton 53, epi m t al dòmi lakay yon achitèk. Ou konnen lèzòm, lè l wè w tou pare, lè l wè w sanble yon bagay, li akeyi w, epi l vle fè w bliye tout pase w. E pandan m al lakay achitèk sa, lè m di w sa, se de moun pou w deplase l, sa mande anpil lajan. Epi w wè misye ap mande m avèk anpil siplikasyon, m gen yon chantye, yon kay k ap bati, e l ap mande m pèmisyon pou al fè yon lekti de konstriksyon an. Pèmisyon l mande m. M al lakay li, li rete nan Chodo, anndan nèt, anfas Marin Ayisyèn. E lè m al lakay sèvitè sa a, fò w ta wè kijan l resevwa m. E pandan m chita misye, epi misye di m, sèvitè, m dakò ou se sèvitè Bondye. Bondye rele w, se vre, se sèten, tout moun wè sa. Men pwoblèm m gen avè w, lè w monte sou chè, w denigre tèt ou twòp. Misye k di m sa. M di misye, Mesye Yves, pinga pandan m wè m bò kote w la pou m konn se yon achitèk m ye tou non. Non monchè, m pa achitèk monchè. M se yon bòs ebenis Kris pran a yon kreyon dè zòrèy. M pa pral vin pran pòz achitèk mwen lè m chita bò kote w, m al vin, non! E pa fè m sa tou Mesye Yves. M se yon nonm ke Bondye pran atè. Se pa paske lè m vin lakay ou la, gade, fò w ta wè jan Mesye Yves Daquin resevwa m lè m al lakay li. Li resevwa m, li mete m dòmi sou yon kabann òtopedik. Lè w di kabann òtopedik, se kabann si kò ap fè w mal, epi kabann nan sifi pou ba w masaj. E l resevwa m o non de levanjil. Sa fè m santi pou m di w aswè a, an depi de tout direksyon lavi a pran avè w, m swete w bon kouraj. Talè a gwoup la sot chante yon sipèb kantik la, tout moun kontan. Li poko menm fin chante, n gentan peye l yon tribi damèn. E l chante byen vrèman. Men m ap di w sa, gen de wout Bondye ap pase avè w pitit, wout la long. E trè long. Gen de wout Bondye ap fè avè w, moun ki pa konn levanjil ta menm di genlè se yon bagay ou fè w ap peye. A gen de moun, fò l fè trè atansyon pou l pa peche nan dosye w la wi. M sonje lè Jòb ap pale, Jòb ap pale nan Jòb 19, Jòb di, il m'a traité comme l'un de ses ennemis. Gen de tretman Bondye ba ou, se kòmsi se yon moun li pa vle wè wi. E si w pa konprann Bondye, gen de bagay, gen de wout Bondye fè avè w, ou ka rayi ni legliz la, ni ri legliz la tou. M sonje le Seyè te di a legliz de Smyrne nan Apocalypse chapitre 2, les versets 8 à 11, li di, je connais ta tribulation. Gen bagay w ap, gen bagay w ap pase devan Bondye, lekti a fèt deja. Gen bagay w ap pase, moun pa bezwen kè yo fè w mal pou ou. Paske se Bondye, cela regarde son maître. Se menm jan òfèv la oubyen fòjewon an, lè l bezwen fè a jan n bezwen l nan, fò l ba l chalè. Se menm jan ebenis la tou, lè l bezwen mèb la, li pa epanye planch lan de si, de gratwa, de rap. Se menm jan lè w wè Bondye, ou se yon grenn Bondye bezwen, li pa epanye w. Lè w se yonn ke Bondye pral lwen avè w, monchè l danse sou ou. Men malerezman, nou pa enstwi ase pou sa. Lè kretyen an anfas de gwo difikilte, li fè anpil eleman de solisyon. Swa si se yon kote li te rete, li bwote, li mare afè l, li mare pakèt li, li konn rete yon kote epi l al derasine rad li an move san lan vale, sa vle di li pa gen anndan, li pa gen fyèl pou l sipòte. E legliz tou jodi a, par le biais de ti gwoup k ap preche oubyen sanktyè de priyè, yo manke montre nou imaj de la volonté de Dieu. Yo preche nou twòp soulajman. Nan jèn y ap fè, jèn monte desann, jèn tout lajounen. Yo manke, gade yon stwòf yon kantik yon otè chante. Bon, konbyen moun k ap ka dijere stwòf kantik sa a? C'est par la foi que voyant l'invisible, ils se sont levés à l'appel du Seigneur, rien avec lui ne semblait impossible, tant sa promesse enflammait leur ardeur, brûle en nos âmes, flamme sacrée, et nous suivons les témoins d'autrefois. Gon stwòf ki di, c'est par la foi que dans l'ignominie, ils ont enduré des épreuves sans fin. Il y a des épreuves sans fin. Gen lapli k ap tonbe, li pa vle pase, mesye. Li pito tonbe pa repriz. M ta renmen w gen fyèl aswè a, m ta renmen w gen anndan. Puisque nous sommes à la fin des temps, c'est écrit, c'est lu, les Saintes Écritures, nous sommes à la fin des temps, e gwoup yo chante l tou, e nou fè lekti a tou, nous sommes à la fin des temps. Istwa prèske fini, nous sommes à la dernière page de l'histoire. Nèg k ap li yo wè sa. Et les savants, les scientifiques, les hommes de lettres, yo santi gon bagay ki pral pase. Byen ke yo pa ka dekri l, men yo gen des signes. E Alain Chouakier, m ap pale n de li a, yon fransè m te rankontre, m wè liv li, m wè kasèt li, m wè kasèt, gade, m wè kasèt odyo li. Eben, misye t ap di yon pawòl. Lè misye te li Matye 24, lè l rive nan vèsè 44 la, epi misye di, Ce sont des choses qui vous font frémir, n'est-ce pas? Lè misye ap li bagay sa a. Lè misye ap eksplike nan vèsè 44 la, li di, Tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. E gen de sèvitè vrèman k ap pale. Men jodi a, m ap di w sa klè, an verite, lè w wè w anfas yon sitiyasyon, ou pa tande bwi ènmi an, se pa batay la k fini. Malerezman, anpil nan nou gaspiye silans yo, nou gaspiye trèv yo, nou gaspiye sispansyon yo. Se lè sa a pou n pran lèz kò nou, se lè sa a pou n al wè papa mari nou, manman mari nou. Nous avons gaspillé le silence. Et pourtant, chers amis, le silence, lè w pa tande anyen, se lè sa pou te fè trè atansyon. Paske lè n ap etidye le mécanisme du silence, lè w ènmi an fè silans ou pa tande anyen, il se peut bien se sanble l ap sanble. Yo te gen dwa vin atake w, yo te 7, kounye a yo 14. Yo te gen dwa atake w pa tè, kounye a yo vin pa mè. Fò w fè trè atansyon, paske li toujou di nan kantik la, men souden, inatandiman. Men sa m ap di a la, poukisa m di sa? M di sa paske nan mitan nou gen twòp enpridan. M sonje le Seyè de la komisyon apostolik, li te di mesye yo, Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme le serpent et simples comme la colombe. Li t ap eksplike karakteristik de lòm fas a fen an. E nan radyo nou te ye maten an, e demen maten n ap nan radyo a toujou. Ki radyo sa menm? Pa nou entè. N ap la nan 80.7. Nou te la avan yè, nou la yè. Nou te la yè, nou la jodi a, e n ap la demen, pa vre? N ap debat. E malerezman, responsab la pa t di sa n ap di, sa n ap di demen maten. Bon, li la, men èske l kab gen pèmisyon pou l di mwen se preche m ap preche? Ah bon, ok. Pa gen pwoblèm. E lè w ap gade imaj de lòm fas a la fen an, lè w ap gade imaj de lòm fas a tan k ap fini an, otè a chante kantik la, wi, li di, Pawòl Bondye di nou, lè Kris prèt pou l vini, lamou va re, anpil fwa va. Peche va ogmante, lè syèk la pwal fini. Malgre sa, Satan, janm repanti, janm repanti, Jezi ap vini di o a. Tout mò ki nan Kris yo va tande twonpèt la, yo va resi pou yo ale kote p ap gen. Nan komisyon ke Pòl ap bay Timote, li pa t neglije revele Timote imaj de la fen. E se sa radyo a t ap debat. Timote, Pòl di Timote, sache que dans les derniers jours, il y a des temps difficiles. E jodi a nou sòm o tan difisil, tan tèlman difisil, gen moun ki pa ka fon manje. E tan tèlman difisil, jodi a lajan pou te kòmanse yon kay, se avè l pou fè yon man. lè m te gen 8 an, 9 an konsa, yon garniti kay, a tout poto, chevon, travè, se te 12 dola. Chevon, travè, garniti, monte kay la, yon fèy tòl edmi, lat, tout bagay, yon fèy tòl te vann 1 dola. Yon kamyon wòch te vann 4 dola. Se nan rèv mwen ye la, sa m ap di la, mesye dam. Ebyen, la Bible di nou, nous sommes à la fin des temps. Monchè, afè kay, si w wè Bondye, byen antandi, daprè gwosè ponyèt Bondye, sèvitè, si Bondye te ba w pwomès l ap fè w kado yon kay, ou pa bezwen enkyete w de siman k ap monte, non. M pa konn konbyen moun nan sal la m ap jwenn ki gen yon pwomès de Dye. E m ta renmen w di zanmi kote w la, sa Bondye te di w la, l ap fè l. M pa konn konbyen pami nou qui ont reçu la promesse de Dieu. Lè w resevwa pwomès Bondye, kè w pa bezwen sote. Ou mèt wè lavi ap galope tankou yon milèt pòt. Kè w pa bezwen sote. Sa Bondye te di w la, li la. Li lakay li. Li sous les yeux de Dieu. Bondye pa rete avèk le temps et les circonstances. Il est Dieu, il n'est pas un homme. M konnen gen anpil pami nou ki dekouraje par image du temps. Li di, kote m pral pase la? Non, pa di sa. Bondye reyèl. Bondye kapab. Bondye gen bra. M santi sou kè m pou m di yon pawòl la. Li di, men m ap di l kanmenm, se levanjil. Gen de moun Bondye te gen pwomès pou l fè yon kay pou li, wi. Men l twò entelijan. Mèt la bife non l. Poukisa mèt la bife non l nan? L achte twòp bagay sou men. Paske Bondye pa janm ede moun ki kapab. Paske konsepsyon an, analiz la, filozofi a, se ou santi w fèb, ou pa kapab, kilès flo a pe pase, Sovè a di, li res. Men si w pa santi w fèb, ou kapab. Paske yon moun ka achte yon ti siman sou men nan men yon moun, li kapab. Kanmarad la prale vye fè l dèyè do l, se vòlè l te vòlè l, epi se ou l vin vann li. Ou kapab. Ou konnen m santi sou kè m la, gen moun tout tan l pa al remèt 3 ba fè 3 isyèm sa k anlè travè lakay li a, l ap difisil Bondye fè yon kay pou li. E aswè a la, vye fè sa ki mete w an kontravansyon avèk Dye sa, le syèl sipliye w par les compassions de Dieu. Ou menm ki abil nan achte bagay sou men, ou toujou gen yon ti kòb pou achte bagay dezyèm men. E se ou menm k ankouraje moun k ap vòlè bagay moun. Ou menm, ou menm. L ap difisil pou kay ou a fèt wi, tande. Ou wè pil blòk, ou wè lo blòk sa ou gen nan lakou lakay ou la a, ke w pa t achte pwòp, se yon nèg k al vòlè yon blòk ki vin vann ou an. Si w vle debarase w, e si w vle retounen dans le programme de Dieu, nèg la k te vann ou blòk la, chache wè l. Di l vin leve blòk yo. Paske ou remake depi vye blòk sa yo nan lakou a, ou bloke. M gen yon sè ki te rele m pou m vin fè yon priyè deblokaj pou li. Alò l konn Bondye yon Dye trafik. M di l, bon, m manke konprann sa w di a wi. Ou mande m pou m fè yon priyè deblokaj pou ou. Premyèman, fò m konn nati deblokaj la. E fò m konn objè a menm ki bloke w la. Paske le pli souvan, jan nou konprann Bondye, e pa konsa li ye. Nèg k ap fè trafik Bondye a. Paske yon moun rele w, li di w fè yon priyè avè l. Epi menm kote w te mete l ajenou, men w se yon machann priyè. Non monchè, yon moun di w fè yon priyè avè l, se pou w mande l ki nati priyè a, sa l vle. Menm kote l di w, epi ou te gentan ajenou bò kote l. Bon, sa n ap fè la, mesye? Ki jan nou konprann Bondye a menm? E frè m nan, men w fè yon priyè pou mwen la, epi menm kote w te gentan mete l ajenou. Sou ki bi? Gen de lè moun nan mande priyè a, se pa priyè a l bezwen, se yon enstriksyon, se yon ansèyman l bezwen. M gen yon sèvant ki sot jis Pòdepè, ki vin lakay mwen jis Dèlma, ki vin mande mwen priyè paske l marye, l pa ka anfante. Li vin mande mwen priyè paske y ap chare l, fanmi mari l ap pede malmennen l, epi l sot jis Pòdepè, li vin jis Dèlma, li vin mande mwen priyè pou l ka anfante. M di, Marie-Lourdes, sa w di la a? Mande w yon priyè pou anfante? M di Marie-Lourdes, ou p ap jwenn priyè sa nan men m, tande. M ta renmen w idantifye la faveur de Dieu autour de ou. Pou jan Bondye an favè w. E si je w te klè, ou te konprann, ou pa t dwe mande Bondye pitit. Paske antanke dam marye, Bondye leve tèt ou, Bondye fè w pa gon mari prete. La ou te dwe ap remèsye Bondye poutèt Bondye ba w yon mari pa w. Se pa mari k ap leve nan nwit pou l al ba madanm ni rès somèy. Li kouche dè do e se pou ou. Se yon aki, se yon patrimwàn. La ou te dwe gen yon remèsiman, la ou te dwe gen yon bouke de remèsiman pou vin depoze nan pye Bondye. M di Marie-Lourde, m p ap priye pou w fè pitit non. M ap priye pou w al remèsye Bondye dèske Bondye leve tèt ou. Ou gon moun ki dòmi dè do w, si pandan lanwi ou ta gon dekonpozisyon, ou gon moun ki ka al achte yon medikaman pou ou nan yon famasi. Sa se yon referans. Marie-Lourde di, e sèvitè, m pa t konprann Bondye a konsa non. Enben, m pral lakay mwen. M pral remèsye Bondye. Paske nan ekip elèv, ekip kontanporen nou leve ansanm nan menm katye a, pa gen plizyè ladan ki soti byen non. Bondye leve tèt mwen. E m prale Pòdepè. M pral remèsye Bondye. M pa fè priyè pou l anfante a non. Men gen moun se pou enstwi l. Gen moun ki don ba li san enstriksyon. Pa egzanp, lapriyè, n ap pede fè, pede lapriyè. Konbyen nan nou konn lapriyè? Kòman ou ta vle pou tout lapriyè nèt e fikse sou demand? Alò ke lè w pran le mécanisme de la prière, gen la première partie de la prière ki di pou pénétrer la présence de Dieu. Premye pa priyè a, nimewo 1 nan lapriyè a, se rantre dans la présence de Dieu. E lè w rantre dans la présence de Dieu, premye bagay li fè w, daprè sa yo eksplike, daprè sa yo ekri, yo ekri la présence de Dieu se yon flamme du feu. E moun nan k ap antre dans la présence de Dieu a, li se yon mòso bwa a tout ekòs, a tout pikan, epi imedyatman li vle rantre nan flam nan, epi flam nan pral dezame l. Flam nan pral brile ekòs la, flam nan pral brile pikan an, epi flam nan, li kòmanse retire eleman danjere. Paske yon moun k ap lapriyè tout bon vre, l ap difisil pou l malelve. Moun k ap fè ti trafik lapriyè, ti dans priyè, monte desann, se nòmal pou l jouda, pou l fèzè, pou l landjèz, pou l tout bagay. Men moun k ap lapriyè, k ap penetre la prezans de Dye, e daprè sa yo ekri, yo di prezans Bondye se yon flam dife. Epi moun sa ki vle rantre nan laflam nan, li se yon mòso bwa a tout pikan, a tout ekòs. E pandan l pran wout pou l antre vè laflam, premye parèt li parèt nan flam nan, flam nan batize l, flam nan dezame l de ekòs la, flam nan dezame l de pikan l te gen sou li yo. E si l rete nan dife a toujou, e li a pou l fè l tounen chabon. E si l pèsiste, l ap tounen sann. Vwala la premyè pati de la priyè. Men ap montre nou lapriyè, mande Bondye, men e di Bondye sa w vle, e si w mande Bondye yon ti bagay, sa se, moun sa yo kote enstwi menm? M gon gwoup, m gon gwoup k ap ban m yon priyè lakay mwen Dèlma. Lè yo rive yo priye, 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 epi yon lòt moman m tande bon, e prezidan gwoup la di gwoup la kounya, kounya se priyè pa nou nou pral fè. Ou pa ka vin ede yon moun nan lapriyè pou fè priyè pa w. Ki jan priyè pa w la ye? Se pa moun ou vin ede nan lapriyè? Bon, nou pa konn anyen, gen nèg nou mete chèf gwoup, nou mete, yo pa konn anyen. Ap gaspiye konsepsyon pèp konsa. M te Petyonvil, pandan m sou chè legliz Mòn Laza, legliz evanjelik, la manne évangélique, epi gon madan pastè ki malad grav, epi yo vin a nòt la legliz la. Yo di, bon, madan pastè Enock malad grav, nou pral fè yon priyè la pou li. Yo bay yon nèg pwofesè lekòl biblik. Fè priyè a, se yon pastè misye ye, misye pwofesè lekòl biblik, sa vle di nèg ki ka montre w Bondye. A pa pwofesè lekòl biblik li ye. Gade, gade priyè yon pwofesè lekòl biblik fè. Pandan misye sou chè a, epi yo ba l priye, epi misye di, e Senyè, men yo voye di, madan pastè Enock malad, n ap lapriyè pou li, n ap mande Bondye gras pou li, e Bondye konn sesi, Bondye konn sela. Epi, se pa la pou a priye a non. E pa ri silvouplè. Epi lè l fin fè, lè l fin nonmen non pastè Enock, madanm pastè Enock nan priyè a, epi li di, Seyè, ou sonje lè m t ap vin legliz la, m te kite madanm mwen, madanm mwen pa twò byen, ba l yon vizit pou mwen tou. Gade, m chita sou chè a, m twouble. Yon pwofesè k ap montre elèv diplome gradye ki pa konn sa yo rele lapriyè non. Enben, m pa t ka kenbe sajès mwen. Aprè lè legliz lage, m rele misye. M di, sèvitè, ki priyè w fè la? Bon, nèg sa, si w ba l se pa yon lwil. Yo rele w pou priye pou moun, priye pou li. Sa w bezwen priye pou madanm ou fè? Nèg yo pa konn anyen de Dye. de kondiktè k ap mennen pèp la e yo pèdi. E li klè nan Labib, si deux aveugles se conduisent l'un de l'autre, ils tomberont tous les deux dans une même fosse. Yo ba w priye pou moun ki malad, priye pou li. Si w bezwen chatre priyè a pou voye ti kras pou madanm ou. Yo ba w priye pou moun, priye pou li. Ou vin pase yon nwit avèk yon moun, ba l nwit la. Dedye nwit la pou li. E tou sa k ap fèt nan nwit la, se pou l fèt nan sans moun ou vin ede a. Ou pa gen okenn chatre w ap vin chatre. Nan legliz pa m, kote m te mache, L'église de Dieu à la rue Lozama, Gonayiv, m fè 13 an m ap dirije yon vèy de nwi. M poko janm yon jou pran yon vèy de nwi non. Paske se dirije m ap dirije l, se distribye m ap distribye l. Sa m bezwen pran pòz la fourad mwen, foure men m vin pran. Non! Se moun m ap ede. W ap ede moun, ede. E sajès gen nan ede moun nan, lè w fin ede moun, ou menm nan tan pa w la, se Bondye ki pral ede w. Kot bagay nou pa ka konprann la? M fè 13 an m ap dirije yon vèy de nwi, si w ta vle fè kalkil la, w ap jwenn 676 vèy de nwi m mache drive ka moun. Epi Bondye nan mizèrikòd li, il a résolu de me donner une veille de nuit. Bondye fè m kado yonn nan 676 m mache bay la, epi Bondye ban mwen yon vèy de nwi. M ta renmen wè imaj vèy de nwi sa a Bondye pot ban mwen an. N ap ede yon moun, nou pa menm dispoze ede moun nan, epi nou vle Bondye konsole nou. Bondye ba nou yon djòb pou n fè, nou poko menm fini, epi nou ranje kò n, n ap vin fè pri a Bondye. Ki kote n ap jwenn gras la? Bondye li mande w pou plen yon doum dlo, frè m. Doum nan demi, epi w kanpe w ap mande Bondye sa l ap fè pou ou. Ou fin plen doum nan deja? M ba w garanti aswè, frè e sè. Sa Bondye te ba w fè a, al fin fè l. Pou wè si Bondye pa montre w longè l. Ou pa bezwen gen bi priyè, ou pa bezwen gen rèv. Al fè sa Bondye te ba w fè a. M ap preche levanjil dans la ville de Gonaïves. M konn tout seksyon riral yo. M konn bisiklèt, m konn apye, m tout bagay nèt. Ou konnen Bondye nan gras li, nan mizèrikòd li, li vle konsole m. Mwen menm, ou konnen, pè de fanmi, responsab, sousi familyal. Yon jou pandan m nan lakou a kote m rete Gonayiv la, epi m gen yon koridò dè do kay la. M di bon, premye travay m ap fè nan kay la, m ap antre koridò a anndan kay la pou m ka gen plis espas. Se ti bagay pa m. Men m pa konn plan Bondye. Paske gen de ti bagay w ap fè w menm nan ti kalkil pa w, nan ti tèt bòne pa w. Men Bondye nan gran plan pa l la. Enben koridò a m te gen nan tèt mwen m te antre anndan kay la, se pa konsa Bondye wè l li menm. Bondye wè li menm on plan de transfè. Ou konnen Bondye voye yon delegasyon vin chèche m de Gonayiv pou l al antre avèk mwen Pòtoprens? Li pa, se pa koridò k nan tèt Bondye. Paske lè w fin ak Bondye, lè sa Bondye te ba w fè a, w ap travay nan yon legliz, ou pa travay kòm yon nèg ki restavèk pastè a, men w ap travay kòm ou gen yon vokasyon, ou gen yon apèl, w a di m sa Bondye ap di w. Si w vle travay nan sans nèg ki ret a pastè a, se lè pastè a la ou pran pòz w ap travay la, ou pa detèmine, ou pa fè yon travay onèt. Enben, ou toujou pastè a restavèk pastè a, lè pastè a vwayaje nan peyi etranje, epi lè l vini, di l sa tout moun di. E gen nèg se djòb sa k nan men yo. Gen nèg se metye yo sa menm, se metye sa dyab la ba yo pou rapòte siveye. Vire moun nan vire mal, li ekri sa pou l ka di pastè a sa. Se pa moun ki swete anyen, gen moun se rès moun li ye. Gen moun wè k ap mache la, se yon fatra moun li ye wi. Paske ou konnen gen 3 tip de moun, gen rès moun, gen rejè moun, gen fatra moun, gen esans moun. Yon nonm ki ba tèt li disiplin pou l veye lè yon pastè pa la pou l tann pastè a lè l vini pou l di tout. Moun sa p ap janm yon moun non. L ap fè tout vi l restavèk. L ap mache legliz la tchoul, l ap pèsevere tchoul, li pral nan lanfè tchoul. M pa ka yon pè de fanmi, m responsab, m gen pitit, m gen madanm, pou m ba tèt mwen disiplin, siveye, rapòte. M pa dwe kanpe pami moun non. Paske yon nonm ki gen landemen, yon nonm ki gen yon avni, ki swete yon bagay demen, li pa ka ba tèt li plas tchoul restavèk domestik. Moun konsa menm nan je l pa ka gade moun non. E moun sa, si w kanpe kote l anfas epi w gade l nan mitan je, e pandan w ap gade l nan mitan je, epi w fè ha! Epi l kouri. Paske li pa yon moun vre. Paske m gen madanm, m gen pitit, m gen yon landemen mesye. Se pou m ret nan lapriyè, ret nan pye Bondye, pou m konn sa Bondye ap fè avè m wi. Bon nou pa ka pran m kòm tchoul, kòm restavèk. Menm si tout nèg ap vin di moun nan sa moun te di, li p ap janm tande sa m te di. Paske mwen m gen yon landemen. M vle lè manman m mouri, se pa chèz pou m al bwote. Men pou m nan konsèy finerè. Li ap diskite jou, dat antèman, pou m chita autour de la table, pou m ap bay mo pa m. Men lè w san valè, w oblije kanmenm, nan kòtèj finerè a, se yon frè w k ap pote yon soulye pou ou. Fwote zye w, kriye. Lè w al antèman, moun w wè kriye plis la, se yon voryen l ye wi. Ou pa ta janm imajine. M pral di w li klè. Pè yo ka di a sèvitè ou pa sansib. Pwòp de moun k ap kriye, yon moun k ap kriye a sansib sa, li sansib vre. Bon, m ba w garanti. Pou manman w ta mouri la epi w chita ap kriye. Mwen menm antanke jounalis, pandan w ap kriye a, m p ap epanye w non. Bon, wi, m wè ou sansib anpil pou granmoun nan ki ale a. Bon, ki jou antèman menm? Nan ki palwa finèb, en, kò a? Ou pa ka gon moun mwen pou jou l ap pede kriye, pitit. Moun ki konsekan nan fineray kriye 3 fwa. Moun ki konsekan nan fineray, ki jwe yon wòl nan fineray la, se yon pyès li ye nan fineray la, li kriye 3 fwa. Premye fwa l kriye a, se lè se tout bon vre, mò a trepase. Li t ap ba l yon te, li t ap ba l yon bagay, epi sou bra li, l ale. E separasyon an pwouve. Li p ap met, li p ap met gode nan bouch li ankò, l ale. Epi l rele! Men l pran sann. Epi kounye a la, l ap sanble afè l, ranje afè l, paske li pa ka chita ap rele. Paske lòm vin ensansib. Menm pandan w ap rele a, gen nèg ki li pral a yon kafetyè wi. Pandan w ap pede rele a, l al sou tab la, li pran menm yon douzèn tas l al avè l wi. Ou pa ka chita ap pede rele pitit. Ènmi, ènmi twò pre nou, ou pa ka chita ap pede rele, ranje afè w. E note sa byen, m di w moun ki konsekan nan fineray, li kriye 3 fwa. Lè mò a, li wè se tout bon vre, nan ba moun nan met yon kiyè soup la, epi li vire tèt li. Li rele, Entèl, sa w fè la a? Sa se premye rèl la. Men l pran sann. Okontrè, menm si l enstwi menm, pandan l wè se tout bon vre entèl trepase a, li kouvri l avèk dra, epi l al ranje afè l. Li poko ka rele non. Non, l al ranje afè l, met tout bagay an òd. E si l fo, kloure pòt sa a menm. Epi ranje de twa chèz la pou moun k ap vini yo, nou mèt chita la, chita, chita. Gon lanmò la vre men, chita, chita. Sa se moun akonpli a wi. Moun nan. Li gon dezyèm rèl li pral bay. Dezyèm rèl li pral bay la, se lè kadav la ekspoze nan chapèl la oubyen legliz la. Epi tout moun ap defile devan lè depouy mòtèl, li gen pou l rele. E wi, se la famille funéraire, li chita nan ranje ban devan, moun ap vin salye l. Sa se dezyèm tranch rèl la. Yo al gade entèl, epi li ka di w, se dòmi l ap dòmi wi, se dòmi l ap dòmi wi. Sa se dezyèm tranch rèl la. Twazyèm tranch rèl la l pral ba ou, se lè l ap apwoche vè le cimetière. Nan kòbe a, dèyè kòbe a l ap vini. Okontrè, m konn ap swiv sa l ap di lè l ap rele a. Li konn rele yon moun k anndan deja, k mouri deja. L ap di, entèl, men entèl ap vin jwenn ou wi! Men entèl ap vin jwenn ou! Sa vle di yon moun e ki gen karaktè, ki responsab, yon moun valab, li kriye 3 fwa nan yon fineray. Men voryen an li menm, ki pa itil anyen an, li kriye jis li dekonpoze. Epi yo pote l tou, li pèdi grenn soulye l, cheve l gaye tou. E sa ta mande pou ranmase fòs ou. Ou se yon moun konsekan, ou se yon moun responsab. Se vre se papa w ki mouri, men se pa la fin du monde, ranmase fòs ou. Ou premye pitit. Fò w deside kijan n ap fè antèman. Fò w deside nan ki palwa finèb n ap voye rele vin pran kò a. Paske w konsekan. Ou pa ka chita ap pede rele. M ta renmen w konnen, ou wè levanjil sa a Bondye ba nou, san n pa peye, san l pa mande nou sètifika de bòn vi, li pa mande nou foto, li pa mande nou pyès achiv la, se yon gwo pyès levanjil la ye wi. Se ladan pou fè tout vi w, ladan pou sanble yon bagay, ladan pou ratrape tout okazyon ou te pèdi. Mwen menm k ap preche nan mikwo devan w nan la, m pa ka eksplike sa levanjil la fè pou mwen. Paske lavi m te trase mal, m pa t soti pou m sanble anyen. Papa m pa bezwen m. Manman m vin kot papa m pou l rakonte l afè pa bon, pou l ka lage yon kraze nan men m pou l al fè yon ti komès. Papa m fè manman m wont. E lè manman m vire devan papa m, lèt la vire sou lestomak li. Paske se sèl gason l konnen e ki pa dakò pitit la e l pa ba l siyati. E lè manman m ap di m bagay sa, manman m fredone chan sa nan zòrèy mwen souvan e ki vin mande m pou m konn kòman m ap fonksyone nan sosyete a. Paske lavi m trase mal. E lè manman m tèlman pale m, epi m ba tèt mwen yon disiplin. M antre kot Bondye, m ret nan pye Bondye pou m prepare lavi m, paske m pa gen asistans. Papa m pa vle wè m. Papa m pa dakò m pitit li, li pa ban m siyati. Enben m vin antre nan levanjil la, yo di m la yo repare moun. Yo di m nan levanjil la, la yo fè moun sanble moun. Enben antre m antre nan levanjil la, m vin wè si mèt la ka fè yon bagay pou mwen tou. Ou konnen mèt la fè yon bagay pou mwen vre? Kisa mèt la fè pou mwen? M pa t gen karaktè, m pa t sanble moun, m pa t pwomèt pou m te sanble anyen. Epi o pye de Dye, men mèt la fè m sanble yon bagay. M pral wè m sanble yon bagay, se nan fineray papa m. M pral wè m sanble yon bagay. Paske papa m gen pitit li, ke l depanse tout avwa l pou yo, sa k sot medsen, sa k sot sosyològ, nèg konesans. E mwen menm li te voye m jete, m pa t leve lakay ansanm avè l, m nan lari a, manman m, yon vye machann dous pistach, drive, al lekòl, pa gen liv, yon bann istwa. Men o pye de Dye, Dieu a révolutionné ma vie. Ou konnen lè papa m mouri, frè m vin sot Monreyal, medsen, yo pase kote m pou di m, papa nou mouri. Poukisa yo pase kote m nan? Apre reparasyon Bondye fin fè a. Yo pa ta oblije pase kote m, okontrè, nan sitiyasyon afè pa bon mwen, m ta oblije pase kote yo. Paske pandan papa m mouri a, m ta pwofite okazyon an, al tcheke frè m nan ki medsen. Al parèt devan l, rale figi m, pou l wè si l ta ka fè yon bagay pou mwen pandan l vin fè fineray papa nou an. Men pa lefèt ke Bondye li revolisyone lavi m, li repare m, frè m nan oblije voye yon delege vin di m, di frè Telor, lepè mouri, nou bezwen l pou nou vin etidye nan konsètasyon pou n konn ki jou n ap fè fineray la e ki tip de fineray. M renmen Bondye mwen menm. E m renmen Bondye nan yon amou sensè. Poutèt li leve tèt mwen. Poutèt li ankouraje m. Mwen byen kontan ke Papa mwen nan syèl pale nan liv li pou l di li renmen m. Nan pawòl li m jwenn anpil bèl bagay. Sa ki pi bèl sèke Jezi renmen m. Ala m kontan m wè Jezi li renmen m. Li renmen m. Ala m kontan m wè Jezi. Ay Jezi. Lè m a rive nan syèl nan bonte li, si se yon sèl chan mwen kapab chante, men ki chan mwen pou tout letènite. Jezi renmen m, se bagay mèvèye. Ala m wè Jezi, li renmen m, li renmen m, li renmen m. Ah. E lè m parèt, m wè frè m nan, m wè tout fanmi an reyini. Yo met lepè nan mòg. E frè m nan ki medsen dans la ville de Montréal, li envite m pou nou chita ansanm nan konsètasyon. Nou pral nan palwa finèb, nou pral deside. Alon Bondye, hein. Gade, di zanmi kote w la, fè levanjil non silvouplè. Gen lè l pa konnen, gen lè l pa anvizaje reparasyon ki gen nan levanjil la. Poutèt yon vye nèg ou pa ka fè levanjil. Poutèt yon mouche marye ou pa ka fè levanjil. Lache nèg la non pou l al jwenn madanm ni. Al ede l aswè a lè legliz lage a la. Al ede l dekwoke rad yo non pou l al jwenn madanm ni. Pou w ka fè levanjil. Nèg ki kòm yon baryè sa a, ou abitye avè l se vre men ou vle fè levanjil. Ou rive nan yon degre la pou w chwazi ant le syèl e lanfè. On vye nèg prete w gen nan men w, ou pa fè l al jwenn madanm ni, li gen fwaye l, li gen pitit li, epi w kenbe nèg la nan kòlèt ou, se nèg sa k ap mennen w nan lanfè wi. Ou pa konnen se chen k plase. On vye nèg, ou tande madanm ni, ou tande l demare a madanm ni, ou wè pitit li, epi w kenbe l lakay ou, poutèt on zo poul ou pa ka kite nèg la ale, poutèt on zèl poul ou pa ka kite nèg la ale, poutèt on 100 dola l ap bay chak fwa ou pa ka kite l ale, enben syèl ou koute 100 dola. Syèl ou koute on diri a pwa pwason. Syèl ou koute yon diri blan a sòs kalalou. Men si nèg la ale, ou pap ka kwit diri blan a fèy. Sa di ou vann syèl ou pou yon diri blan a fèy. Oubyen diri blan sòs kalalou. Oubyen diri blan krab. Syèl ou koute on dan krab. Paske aswè a, ou rive nan yon kafou. Nan siy dè tan sa a, nan la fen de listwa sa a, ou ta gen yon desizyon pou pran. M konnen w abitye a nèg la, ou menm fè pitit pou li. Aswè a, si w vle al nan syèl, si w vle sove, si w vle goute la saveur du salut, se pou w ta chita a nèg la nan konsètasyon, di monchè, m vle fè levanjil. M pa ta vle gen yon rès mari. M ta vle gen yon mari pa m. M pa ta vle gen yon mari prete, yon mari lwe, yon mari afème, yon mari plane, yon mari ipoteke. M ta renmen gen mari pa m. E se yon fanm mwen ye kòm tout fanm. Si m respekte Bondye, m kwè Bondye, m konn Bondye, m ka gen mari pa m. E frè m, nou abitye se vre, se lè w abitye dòmi. Aswè a dezòmè, mwen avè w nou separe. W ap pase monte, m ap pase desann. E l ap pran pòz kriye l. Paske dyab la pa vle w sove. L ap pran pòz abitye avè w, fwote je l, pran pòz kouche sou vant. Kite kay la pou li. Paske sali a li presye. Sali a, se pa yon mont ou t al achte nan magazen non. Le salut c'est votre condition, votre relation avec Dieu. Aswè a ou devan yon reyalite e m pa ta swete ou gen 2 bagay pou fè aswè a. Ou gen pou fè yo priye avè w aswè a, epi pou yo, poukisa pou yo priye avè w la? Pou ba w fouch, pou ba w senti, pou lase soulye w nan pye w, paske w gen yon desizyon solanèl ou pral pran, e pandan w pral pran desizyon sa, pou Bondye djake w, pou Bondye soutni w, pou Bondye pote w, pou pa gade dèyè. Il se peut bien, sware sa w wè la a, se dènyè sware gen nan istwa lavi w. E neglije sware sa a, enben batiman al kite w. Paske le pli souvan, nou pa konn sa, nou pa konnen le mécanisme de réveil, nou pa konn le mécanisme d'une croisade. Sèlman nou wè aspè moun ap vin chak swa a, men nou pa wè gras Bondye fè a, Bondye desann kòd la pou moun ka vole l. E gen de okazyon ou rate, ou rate l nèt. Gen de machin yo voye vin chache w nan foubi talon pye ret tann, nan pase savon de fwa, plizyè fwa, epi dlo a fini sou ou. W ap siye kò a sèvyèt, pa gen dlo anlè ankò non. Jan w ap pede pase savon sou a pitit, ou te wè dlo a? M ta renmen w konprann. Pinga w wè pinga w wè revèy yo nan aspè de siksesyon de sèvis chak swa non. Ou wè revèy yo nan yon mwayen Bondye ba ou pou w sove. E ou ka remake chak swa Bondye deplwaye oubyen Bondye ouvri yon bwat e ki gen dè objè diferan. Aswè a li pale w sou nanm ou. Li pale w sou mesye sa ou pa vle kite a, poutèt manje a. Li vle pale w, èske w ka evalye le salut a yon chodyè? Si yo di chodyè sa pou fè manje. Li kwit tout tip de manje. Li kwit maymoulen a pwa, pwa kole. Li kwit maymoulen blan. Men li toujou ret chodyè. Men le syèl vle aswè a pou valorize le salut, l'importance du salut. E l te di nèg nan levanjil selon sen Lik chapit 12 la, Que servirait-il à un homme de gagner le monde entier et s'il vient perdre son âme? E li di ankò, Il est des hommes qui amassent des trésors pour lui-même, mais qui n'est pas riche pour Dieu. Aswè a, ou dwe valorize le salut. Ou menm sove, ou menm ki prale dans les parvis célestes, pral lakay Bondye, sove nanm ou de gran danje. Tan ap fini. Se pa lè abiman kounye a, se pa lè abiman. Se lè pou detèmine yon tip de moun tankouw kote ou pwale. Si se pou abiman, gen moun deyò a ki konn abiye pase nou. Ki konn marye koulè, ki konn ki tip de rad, ki ju ki pral a tèl kòsaj. Moun lè l abiye, li match, lè l abiye. Men l pral nan lanfè. Li pa gen Bondye. Gen moun ki abiye bèl nan otèl li prale wi. Li gen randevou a yon nèg nan baryè otèl. Pandan l abiye bèl la, li gen randevou a nèg nan chanm nimewo 13. E nan chanm nan yo pral rankontre. E alò ke l abiye bèl. Men nou rive nan lè kounye a, se pa abiman n ap regle. N ap regle yon afè de reparasyon de lam. Menm jan kantik la di, Venez, cœurs souffrants et meurtris, au médecin de l'âme. Par Jésus, vous serez guéris, c'est la bonne nouvelle. Nom célébré par les élus, adoré par les anges, thème éternel de nos louanges. Paske nou a la fen dè tan, lè w pran karakteristik la fen dè tan, pou nonm vin devan legliz pou l pran motosiklèt nan figi Bondye. Mwen bagay sa fè kè m kase. Pou nonm vin legliz, pou l ta vin pami moun k ap vin adore, pami moun k ap louwe, pami moun k ap bese tèt, pami moun dlo nan je, pou l ranje kò l, vin pami moun k ap pran motosiklèt al avè l. E nèg sa si l pa rann tèt li, lavi l ap malerez. Nèg motosiklèt sa, monchè, lavi li nan figi Bondye, sou galri ka Bondye, legliz la maison de Dieu, tout moun konnen l, se klè, se pwouve ke legliz se la maison de Dieu. Pou nou, pito l te pran nan lari, pito l te pran pandan yo ta apiye l yon kote, epi l pase kle l, li pran l. Devan yon legliz, nan figi Bondye. E si m ta gen libète pou m di gwòsè pawòl sa, nèg sa mèt antre anndan legliz fè priye avè l, li gen yon tach. E gen de tach ki tonbe nan yon rad, ou mèt met klowòks li p ap soti non. Tan pou l soti pito chire twal la wi. E nèg sa k fè aksyon sa oubyen si se yon fanm ki fè aksyon sa, se dènye aksyon l fè wi. Ou mèt swiv li wi. Ou mèt swiv trajektwa l, kote l rete, kote l nan ki katye l rete, nan ki ri l rete, kote l dòmi. Nèg sa ki pran motosiklèt la, si se yon nèg oubyen si se yon fi, li sou wot siveyans wi. Paske gen bagay ki pase, il y a le temps de Dieu. Nous avons notre temps nous menm. E tan nou an trè kout. Paske tan nou an mezire pa almanak, 12 mwa, 7 jou, 52 semèn, se l'image de notre temps. Men il y a le temps de Dieu. Lè w ap etidye le temps de Dieu, ou pa ka etidye le temps de Dieu san ou pa di nan 2 Pierre 3 verset 8. Kote li di, bien-aimé, il y a une chose que nous ne devons pas oublier, c'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, 1000 ans est comme un jour. Voilà le temps de Dieu. Gen nèg ki fè yon bagay li wè anyen pa rive, li konn se dakò yo dakò avè l. Non, il y a le temps de Dieu, il y a le silence de Dieu. E pa gen moun la ka etidye le mécanisme du silence de Dieu. Gade yon silans Bondye fè devan Kayen ki ba Abèl yon kout bwa. Kayen ofri yon sakrifis à Letènèl, Abèl de son côté parèyman. Men il arrive que Dieu a jeté un regard favorable sur Abel et sur son offrande. Il a méprisé l'offrande de Caïn. Kayen gen yon santiman d'animozite, li ba yon kout bwa e l vide Abèl atè. Men lè l vide Abèl atè a, Abèl tonbe, latè ouvè gòj li, li vale le sang d'Abel. E Kayen al lakay li. Pou li, li konn tout bagay fini. Se pa vre monchè. Yon jou pandan Kayen ap mache, Kayen tande yon vwa di, Kayen, où est ton frère Abel? Paske gen moun y ap mande w pou li. Se fè ou menm ki vin pou fè levanjil la, fè yon levanjil detèminant. Paske gen yon ras ou sot ladan l. Ras sa tèlman fè zak. Ras sa tèlman konplis nan lamò moun. Tout fanmi an nèt gon gout san k ap tonbe sou yo. E lè w vin nan levanjil la, fò w fè yon levanjil detèminan pou san papa w pa tonbe sou ou. Gen de vye bagay papa w fè, gen de vye bagay manman w fè. Ou te gon granmè, ou te gon grann, se yon ansyen sòsyè, yon ansyen rèn chanpwèl ki te konn akouche moun. Chak timoun l akouche, l vale yo. Alò ou menm w ap trankil? Ou pa gen trankilite pou ou pitit. Ou sot nan move ras. E pa bliye nan Egzòd 20, vèsè 6, 7, li di, Je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de père en fils jusqu'à la quatrième génération. Gen bagay yon jèn fi ap pase. Se pa li ki te fè l. Men se yon peche jeneyalojik. Se papa w ki te manje grenn fig la, ki te lage po fig la atè ki fè w pran gwòsè so sa wi. Se manman w pandan li te kale zaboka a, epi pa neglijans li kite grenn nan atè a, epi grenn nan woule anba pye w, pip! Gen moun ki konprann latè pa gen mèt. Latè se yon savann. Sèl moun latè respekte la, moun ki viv dwat. W al achte nan yon boutik yo ba w kòb anplis ou kontan pran ou pral avè l. Kote w pral avè l la? Ba moun yo kòb yo tande. Remèt moun yo kòb. Paske kòb sa, e m pral di w yon pawòl ki dwòl. Gen de lè, ou konn nan konplisite pou fè yon kòb mal. Bondye te mete w la pou fè yon ti boutik, yon ti bagay nan katye a pou w vann la. Ou ranje kò w pou w ap tòdye ponyèt moun. Menm jan mechan, li gon swaf. Li pa janm satisfè. Tout afè w toujou vann chè. Mèt la pral voye w al chita tande. Li pral pran ni sa w pran mal yo, ni ti sa w te genyen an tou. Pran tout nèt fè yon lo epi voye w al chita. Vakabon. Al manje mizè. Paske yo pa t mete w pou vin kase ponyèt, vin trangle, kenbe moun nan kou. Men yo te mete w pou soulaje moun. Nan bagay w ap vann nan, retire yon 25 kòb anplis. Pou Bondye ka voye wè w. Pou Bondye ka pase wè w. Gade, m gon kay yo ban m responsab. M gon kay yo ban m responsab nan zòn Ti Plas Kazou. Epi moun nan ki ban m responsab li a, m konnen moun Ayiti pa gen bèl lè devan moun nan peyi etranje. Lè yo ba nou responsab yon bagay, nou gaspiye kòb moun yo, nou pran kòb moun yo, nou gaspiye afè moun yo. M te vle yon echantiyon mwen menm. Yon moun Orlando ki ban m achte yon kay pou li, kay la gen 3 pyès, epi gen 3 lòt pyès ki poko fèt. Li sèlman gen yon blòk monte. M te vle sove lafas, m fè lòt 3 pyès yo sou fon pa m. E li vin gen 6 pyès. E lè m ale la, m pral mete etaj sou kay la. E m a fè règleman a moun nan, l a restitye m kòb pa m nan. Sa m te fè ankò, m fè yon rezèvwa nan kay la. Lajan rezèvwa sa koute m, li pran 84 sak siman, rezèvwa a. E li pran 3 kamyon dlo. Gen yon dam, mari l vire do kite l a 3 pitit sou bra l. Li nan lari. E pandan l vin chita avè m nan reyinyon, n ap pale, n ap pale, m di l, M di, Tata, mesye a kite timoun yo nan men w, ou pa gen avwa balanse pou ta peye lekòl, pou ta lwe kay. M ap soulaje w nan kay. Ale nan kay m gen nan ti plas Kazo a, w ap rete nan dezyèm pyès la. A timoun yo, li ase laj, w ap ka rete ladan. Nan ti kòb w ap touche nan faktori a, w ap ka peye lekòl pou timoun yo, w ap ka ba yo manje. Men ou pa gen kay sou kont ou. E rezèvwa sa m gen ki pran 3 kamyon dlo a, vann dlo pou mwen. Lè m vini w achte dlo, w achte dlo, e m a fè règleman avè w. Yon jou pandan m al kote dam nan, epi lè m gade nan baryè a, m wè l make li vann bokit dlo 4 goud. M di tata, li twò chè tande. Paske nou menm se moun Bondye nou ye, nou pa avare de lajan. Men vann li 3 goud edmi. Retire 50 santim nan. Nan katye 4 goud yo vann bokit dlo a vre. Pa rapò a kote a, pa gen rezèvwa menm. Men nou menm nou se kretyen. Men fò nou soulaje moun. Nou se moun k ap priye. Ou se moun k ap priye. Ou vann twò chè. Ou vann twò chè. Gen de jou ou vann yon bagay. Ou pa fè pou Bondye vin rankontre w lè anbilans la vin chache w non. Lè anbilans la vin chache w, gon jan w sèvi, ou oblije fè Bondye al kwaze anbilans la. Di l vin mete entèl la, tande. Li poko ka mouri deja. Sa son bien-aimé, sa son béni de Dieu. Li pa nan ran moun k ap tòde ponyèt yo. Ou pa kab lapriyè pou zantray ou di konsa. Ou pa kab lapriyè pou gen fyèl. Gon jou pandan m te bò lakay la, m chita, m al chita avèk yon madan yon lyetnan. E m ap gade moun bò lakay la, kòman yo vann dlo chè. Yo vann dlo a two chè. E m di madan lyetnan an, m di madan Fanfan, gade kòman lè yon moun pa gen Bondye, e li gon zantray ki di, gade kòman moun yo vann dlo. Vann doum dlo, yo vann li twò chè. Moun yo fè plis ke 200% nan yon kamyon sitèn. Yon kamyon sitèn ki gen 54 doum dlo ladan l. E chak doum yo gen 12 bokit ladan l. E lè w pran inite bokit la, moun yo fè plis ke 200%. E m ap plenyen sa avèk madanm nan. Epi nan demen, gen yon pastè ki vin soti Kabarè, ki vin planifye yon kwazad avè m. Lè n fin planifye kwazad la, n fin planifye dat nan premyè semèn di mwa de jen. Epi lè pastè a pwale, pastè a fin rive nan Kafou epi l tounen. Li di, Sèvitè, M gade agoch adwat lakay ou la, m pa wè rezèvwa. Ou poko gen rezèvwa? M di l, bon, Leseyè poko fè pou mwen non. Li di, oh! Epi nan kafou a la, tou pre w la, la, m gon rezèvwa la, li gen 3000 galon dlo. Pito m ba ou l. E lè w fè rezèvwa a, w a remèt mwen li. Li ban m yon kle. Li ban m kle rezèvwa ki gen 3000 galon dlo ladan l. M al kot madan Fanfan, m t ap diskite avè l la. Nou menm, lè n ap diskite yon bagay avèk yon moun, nou ka diskite pèn avè l. Men lè gen jwa, se bri nou l tande. Lè w ap diskite pèn avèk yon moun, lè vin gen jwa, se pou w diskite jwa avè l tou. Enben, m al kot madan Fanfan. M di, madan Fanfan, gade yon mèvèy. Li di, sa w gen, frè m? M di, men pastè Tribué de l'église Nazaréen et de Cabaret vin planifye yon plan kwazad avè m. Men yon kle l ban m la wi, li di l gen yon rezèvwa nan kafou a la ki gen 3000 galon dlo wi. M vin eksplike w sa. Li di, oh! Frè m, enben w ajans dlo. Ou ka prete m kle a m al pran yon ti dlo? Jan m gen pwoblèm dlo sa a. M ba l kle a. L al pran. E m al kanpe sou rezèvwa a, m ap veye moun k ap pase. M ba sa yon twa bokit, m ba sa yon senk bokit, m ba sa yon doum dlo. M ajans dlo. Se moun Bondye m ye, m konn lapriyè. Ou konnen kisa Bondye fè? Lè Bondye wè, paske m ap di w sa klè, talè a m sot di w sa, sa k fè Bondye pa fè kay la pou w a, se twòp fè sou men w achte, moun al vòlè fè, al gen espwa, l ap jwenn kote pou l vann li anlè lakay ou. Ou wè fè twa uityèm, fè demi sa w gen anlè lakay ou a. Tout ou pa rale fè sa met deyò, al remèt nèg la k vann ou fè sa, monchè Bondye bife non tande. Nan òd kote Bondye t ap fè kay la pou w a, li p ap fè l ankò. Men kòm Dye s on Dye de mizèrikòd, si l wè w rale fè a anlè a, oubyen al chache nèg la ki te vann nan kontrebann nan, di l, m ba w fè a tande, ou mèt pa peye m, ou mèt pa ban m, remèt mwen kòb mwen, men m ba w fè a, paske m sispèk fè sa a, li lage yon kontravansyon lakay mwen. E si w ta travay avè l? Si w pa t konn gwòsè levanjil sa, w te gentan travay avè l? Enben, ou pral kote moun nan e ki te vann nou konbinezon an. Paske le pli souvan, lè yo vann nou bagay an konbinezon, n achte l a ba pri. Nou konn achte l a mwatye pri, wi. Al pot rès kòb la ba li, oubyen w achte fè a, ou tounen fè l ba li. Pou w retire kontravansyon sa k sou ou a. M konnen si m ta nan konferans sa, yo t ap akable m ak kesyon. M panse Bondye ta ban m sajès pou m reponn tou. Ebyen, m ap eksplike nou, pandan rezèvwa a nan men m, rezèvwa a fè 13 mwa nan men m. Mwen avèk Madan Fanfan, n achte dlo, nou mete ladan l epi nou bay. Men m ap veye pou m pa avanse twòp sou Madan Fanfan, paske m bay anpil dlo. Paske dlo a se pou nou de l ye. E nan bò pa m nan, anpil bokit, anpil moun pran. M pa vle pou m avanse twòp sou li, paske charite a, donan an, nou tout pa gen menm fòm de donan. Epi gen yon jou, m di, kite m kòmanse prepare pou m ka fè yon rezèvwa mwen menm. Paske si yo ban m yon rezèvwa, men gen yon lè pastè a ka bezwen rezèvwa l. Epi m sanble 500 blòk pou m fè yon rezèvwa. M te gen yon kòb siman, epi m pote l bay yon pastè ki vann siman, m di l, pastè, ebyen men kòb sa a, se pou m achte siman, paske m gen nan tèt mwen m fè yon rezèvwa. E m pral eksplike w yon bagay aswè a. Gen de bagay Bondye fè pou ou, se pa sa sèlman l ap fè. Nan benediksyon Bondye gen swivi. Si w wè Bondye fè w kado yon chodyè, konnen l ap pot diri ba ou. Paske se Bondye li ye, tande. M pa ta renmen w mete fen, m pa ta renmen w bloke pwosesis d'une bénédiction. Gen bagay Bondye di w, li gen pou l di w ankò. Ret nan menm disiplin nan, rete nan menm kote w wè w te kanpe a, Bondye ap vin rankontre w la. Gen bagay Bondye dispoze pou l vin fè yon depo lakay ou. Èske w konnen lè pastè a te prete m rezèvwa a, m panse, bon, m ka vin bloke la, finalman, m ap degaje pou m wè si m ap fè yon rezèvwa. Ou konn kisa Bondye fè? M t ap preche Senma, epi m vini pou m vin wè timoun yo, vin wè kay la. Epi lè m parèt, m wè de gwo pil wòch devan baryè m. M rele moun yo anndan, m di moun yo, bon, nou pa t la pou nou kite yon moun vin vide de gwo pil wòch devan baryè a la, bare m, pa gen kote pou m pase. Epi gen yon sè ki di, non, se yon enjenyè ki vin vide wòch yo la. Li di Lesenyè voye l vin fè yon rezèvwa pou ou. Bondye fè, Bondye ap fè ankò. E m santi sou kè m pou m di aswè a, Bondye pa konn lage moun nan wout. Sa w wè Bondye t ap fè pou ou a, l ap fini l. Si w wè Bondye voye yon pè soulye ba ou, l ap pot chosèt la. L ap pot lasèt la. Se pa yon Bondye a mwatye nou genyen, nou gen yon Bondye total. Gade, lè m kwaze bra m, m ap gade, Enjenyè a vin fè rezèvwa, li fè de chanm rezèvwa. Yonn k ap pran dlo lapli, yonn k ap pran dlo kamyon, dlo machin. M sezi wi. E m pral remèt pastè a rezèvwa l wi. Lè m gade m wè Bondye fè sa a fòs ponyèt li. Li pa bezwen menm blòk yo m te sanble a. Bondye pa bezwen anyen nan men w tande. Bondye kapab tande. Bondye pa bezwen okenn nan demach w ap pede fè yo tande. Paske Bondye kapab. Lè m wè sa m tèlman sezi. Pastè a m te ba l kòb pou siman, m di li mèt pran kòb la. M di pastè ebyen ou mèt pran kòb siman tande, m pa bezwen siman ankò. Bondye fè yon rezèvwa pou mwen. E benediksyon Bondye kouvri m ankò. Kounye a m pa tèlman nan rezèvwa ankò, yo bay tiyo nan katye a. E gon mè tiyo k pase devan pòt mwen. Kounye a m gen tiyo. E tiyo sa m gen an, m fè yon bouch ban m dlo anndan lakay mwen pou sèvi anndan kay la, e m fè yon lòt bouch moun k ap pase nou mèt vin pran. Tout gras Bondye se pou. Padon li. M pa ta swete se ou menm ki mete fen nan sa Bondye t ap fè pou ou a. M pa ta swete aswè a se ou ki ta bare gras la nan move ajisteman. Gen bagay Bondye t ap fè pou ou, l ap fè plis ke sa, men nan move ajisteman, nan movèz konpreyansyon, Mèt la bloke sa. E m ap fè w kado yon vèsè aswè a. Se Jeremi chapit 17 vèsè 4. Vèsè sa ou pa ka pa gen nan Bib ou. Yon vèsè lou. Jeremi chapit 17 vèsè 4, li di, Tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Et je t'asservirai à ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas. Voici, vous avez allumé le feu de ma colère et il brûlera toujours. Pa erè, ou pèdi gras la. Pa neglijans, pa mechanste, ou soti nan pwogram Bondye. Vèsè a klè, tu perdras par ta faute. Ou soti nan pwogram nan, e depi lè ou fin sot nan pwogram nan, se lakobat w ap fè. Depi lè yo fin mete w deyò nan pwogram nan, lavi a nan di pou ou frè m. Ou dòmi ta, ou leve bonè, anyen. Anyen plis anyen egal anyen. Ou gen pou w vann, ou vann savon, ou vann gaz, ou vann lwil, ou vann pitimi, anyen. Paske ou soti nan pwogram Bondye a, nan move ajisteman. Tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Je t'asservirai à ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas. Et voici, vous avez allumé le feu de ma colère, et il brûlera toujours. M ta renmen asanble aswè a, pandan nou chita legliz la, pou chak moun ta reflechi ki kote l fè erè a, ki kote l fè fot la. Ki kote fluid la ap sot nan kawoutchou a ki fè chak maten kawoutchou a plat la? Ou pa ka gen yon machin pou chak maten w ap ponpe kawoutchou a. Se yon pàn li genyen. M ta renmen w dejante kawoutchou a pou jwenn kote klou a kreve chanm nan. Gen bagay w ap pase la, ou p ap janm ka vin di sa devan chè a, l ap yon avilisman pou ou. Men w ap soufri. Sa se yon jan nou pou ranje sa. Sa se yon jan nou pou remedye sitiyasyon sa w ladann nan. Gen de sitiyasyon ladann, se wa Bondye ki ka ranje sa wi. Menm si w te gen frè w laba, ou te gen moun nan peyi etranje, se yon kontravansyon, se lisans ou pa genyen. Se polisyè la k sezi lisans ou wi, nan move ajisteman wi, nan kout volan ou te fè wi. Ou wè lè Israël ap bat de grand nasyon, epi poutèt yo fè yon erè, epi l ap retwograde devan ti kontre, devan yon ti katye Ayi. Letènèl di Jozye, gon entèdi wi pami pèp la. Jozye chire rad sou li. Men gen bagay frè, ou pa ka di sa pa fè anyen, li nwi w. Ou wè lè w ap mete yon rad li gon epeng ladan l, li gon egi ladan l, chak fwa w mete l, epeng nan pike w. Ou oblije retire li. Gen bagay ou pa ka di zafè sa pa fè anyen. Non, gen bagay fò w chèche l. Ou se sèvant de Dye, ou konn Bondye, ou konn lapriyè. Depi lè w pèdi espri de priyè w la, fò w konn depi kilè. Depi kilè w pa ka lapriyè ankò a, fò w konn kilè. Fò w konn aswè a, depi kilè w nan blackout. Fò w konnen, nan langaj de elektrisite, gen 4 disiplin. Premye disiplin nan, yo bay blakawout. Dezyèm disiplin nan, yo koupe kouran w. Twazyèm disiplin nan, yo leve kontè w. Sa m ap di a la, gen nan nou la, se nan blakawout n ap viv. E gen de blakawout, se pa katye yo bay li. Se katye sa k nan blakawout, men gen kouran toujou. E gen yon lòt disiplin, kouran nan kay la wi, men gen yon fil ki detache. Kouran nan mi an wi. Men gen yon kousirkwi, gen yon kousirkwi, gen yon fuse. Gen kouran nan kay la. Lè yo manyen yo wè gen kouran. Men gen yon fuse kale. Sa frè m, ou ka santi sa. Ou pa ka chak fwa w met tèt nan kabann pou ap goumen avè w, ou pa ka defann menm nan dòmi, se reveye pou reveye pou defann ou, alò ke batay la poko fini. M ta renmen aswè a pase men nan zye w. Ou bese anpil, ou desann anpil. Hein, ou nan yon blakawout. Gen menm se pa nan blakawout li ye, yo koupe kouran an menm. Hein, nèg la monte sou poto a avèk echèl li. E gon twazyèm disiplin ankò, yo leve kontè a. Yo leve kontè. Ou pa ka lapriyè. Ou pa li pli fasil pou aksepte moun vin ba w tripotay sou moun, olye pou l vin priye avè w. Yo leve kontè. Ou nan blakawout. Aswè a lesyèl vle remedye blakawout sa. Voye yon teknisyen vin al gade kote fil la koupe a. Chanje main switch la. Vin mete kontè a nouvo. Ou dekolekte sè m. Ou pa vle di moun sa, ou wè ou pa ka lapriyè, ou wè chak fwa ou mete ajenou pou lapriyè dòmi pran w. Men ou nan blakawout. Le syèl vle voye des techniciens aswè a. Vin monte echèl la avèk de gwo senti elektrik e pou vin al mare fil la. Al repran. M te gen yon kouran lakay mwen, se kouran 110, 110 li te ye. Men m gen anpil aparèy lakay mwen, m gen klimatizè, m gen gwo aparèy m jwe, lè m jwe m kouvri katye a. Epi gon jou, pandan m ouvri aparèy la, yo pa t bay kouran. Men m te genyen, non yo te bay kouran, men kouran pa m nan entansite a te twò fèb. Aparèy mwen an sote. Paske m al pase aparèy la, epi m pase klimatizè a tou, kouran an twò fèb. M ale nan edh, m al bay yon deklarasyon. Yo voye teknisyen vin chanje vòltaj mwen. Kounye a m gen 220. E m mèt limen tout bagay lakay mwen nèt, pa gen danje, paske kouran gen kapasite. M ta renmen aswè a, e gen edh selès pou al fè yon deklarasyon. Ti kouran w nan twò fèb.